Bonjour et bonsoir à tous les téléspectateurs Adoration pou Bondye nèt ale. Mwen salye w Maestro Wendy e zanmi m e ki se fondatè emisyon Adoration pou Bondye nèt ale. E mwen remèsye w pou opòtinite ke w ban mwen pou m kapab kontribye nan travay sa a. E se toujou yon plezi pou mwen chak fwa m twouve m nan yon anbyans ki apatyen avèk Bondye. N ap antre dirèkteman nan sa ke nou vin fè la. E maestro a gen 12 p ke l ap debat sou chanèl YouTube li a. E ou menm ki toujou ap swiv li, nou kwè ke ou deja patisipe nan plizyè ansanm avèk li deja. E jodi a ke nou gen opòtinite pou nou kapab pataje sizyèm P a ansanm avèk ou. E nou kwè sizyèm P a ki se la pureté. E nou kwè ke nou gon tèks ke nou pral li ansanm avèk ou ki nan 1 Timote 4 vèsè 12. Timote 4 vèsè 12 la, kisa l di? Kote Pòl ap pale ak Timote. Li di konsa, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles, en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. E nou wè pasaj sa, nou wè vèsè sa yon bèl vèsè ke tout lè kretyen ta dwe aplike nan lavi yo. E pou yo te kapab rive nan yon nivo ke Bondye li menm li vle. E nou wè kote Pòl li menm li te ap mache avèk Timote e li t ap ansenye Timote yon sèten de bon bagay ke li menm li te aprann, li aprann nan men Bondye. Li aprann paske pa gen moun ki konnen yon bagay ke san ke li menm li pa aprann li nan men yon lòt moun. Kote l pral di a Timote que personne ne méprise ta jeunesse, mais soyez un modèle pour le fidèle, en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. E jodi a, si yon tèks sa a, li vrèman enpòtan pou lavi nou menm etanke kretyen, paske nou bezwen yon modèl. Paske Bondye bezwen nan nou menm yon modèl e nan tout sa n ap fè. Paske si nou pa yon modèl, nou p ap kapab enfliyanse lòt moun. Paske lòt moun pral konnen Jezi Kris e pral konnen Jezi Kris se laverite e lavi, se pa rapò de jan n ap kondwi, de jan ke n ap fonksyone nan Bondye. E lè sa a, Bondye li menm, l ap apresye nou etanke pitit li. E lè sa a, Bondye li menm, l ap mete gras li nan nou, e pou nou kapab avanse de vè lavan. Sèten de bagay o pwofi de nou menm pou nou kapab pa relache e pou nou kapab mache de vè lavan. E Jezi Kris pral bay yon parabòl de yon vèv ki t ap viv nan yon vil e te gen yon wa ki t ap viv nan vil sa a. E wa sa a, li pa t respekte Bondye. Nou pa dire di w pou yon lòm pou l ta respekte. Men vèv sa a ki te bezwen jistis nan men wa a, e chak jou li te lakay wa a pou l t ap mande wa a jistis. Chak jou, chak jou, e konsekitivman, li te toujou ap mache kay wa a e pou l ap mande wa a jistis. E wa a te rive nan yon moman li about, li pa konn sa pou l fè ankò. Men wa a te vin reyalize e yon bagay enpòtan ke l dwe fè. Li dwe bay jistis avèk vèv sa a, e afen ke vèv sa a li pa tounen lakay li ankò. E poukisa Jezi Kris li fè alyezon sa a pou nou? Poukisa Jezi Kris fè ilistrasyon sa a pou nou? Se pou nou menm ki lè ke n ap chache yon bagay, lè ke nou deja nan yon wout, a di nou dwe pèsevere, nou dwe kontinye mache, paske e tout moun ki pèsiste nan sa ke l ap fè, ap rive jwenn yon solisyon. E nou wè akòz dam nan li te pèsistan nan sa ke l t ap fè, e li te rive jwenn jistis li. Jistis sa ke l t ap mande a, li te rive jwenn li. E nou kwè nou menm tou, lè ke nan mache, nan mach nou avèk Bondye, nan fason ke n ap fonksyone a, lè ke nou pa kite moun pran valè nou, nou pa kite moun kòmsi pase nou anba pye, men nou pa kite moun enfliyanse nou al fè sa ki mal. Men e se lè ke nou enfliyanse lòt moun pou fè sa ki byen, lè sa Bondye li menm l ap tou. toujou ansanm avèk nou tout kote nou va pase. E nou kwè lè sa a ke nou p ap tonbe nan nenpòt bagay, paske lè prezans Bondye ansanm avèk ou, lè sa a, anyen mal p ap kapab rive w. E nou kwè se la ke nou rete ansanm avèk ou. Ke Bondye li menm li kapab beni w, ke Bondye li menm li kapab kache w jodi a, e nan tout sa ke w ap fè, ke tout bagay ou kapab sòti byen, e n ap wè yon lòt fwa. Ke Bondye beni w.